Bonjou, bonswa tout moun, tou depann de lè n ap gen chans gad videyo sa. Jodi an la, mwen vin fè yon ti pale tou piti de Chipex, paske m te pale sou li deja e m te arive moutre kòman nou kapab kreye yon kont ladan l. Men m wè gen de moun ki kòmante ki gen ti difikilte, la m ap fè yon ti rezime tou piti pou nou. E yon moun ki potko gade videyo pou l te wè kòman l ta kapab kreye kont lan nan Chipex pou yo kapab livre yon pwodui pou li Ayiti, m ap kite lyen videyo a anba nouvo videyo sa, yon fason aske pou moun nan kapab klike sou li pou l al gade kòman l ka kreye kont lan. Paske mwen pa pral moutre kòman pou kreye kont lan ankò. La, m ap klike sou aplikasyon Chipex mwen an. Si w poko gen aplikasyon an, m konseye w ale sou Google e sou Play Store, eskize, pou kapab telechaje li. La, m ap klike sou aplikasyon an, Chipex, pou m kapab fè yon ti rezime tou piti. La, imedyatman ou ouvri aplikasyon an, e pa w lan, lè w fèk ouvri l, y ap ba ou li an anglè. Men si w pa alèz avèk anglè a, ou kapab klike sou 3 ba sa yo la ou wè ki agoch telefòn nan. Imedyatman ou klike sou li, y ap ouvri yon meni. La, w ap wè kote ki make lang lan, w ap kapab chanje lang lan. Lè w klike sou li la, y ap ba w nan tout lang ou ka mete l. Ou ka mete l an fransè, kreyòl, anglè epi espanyòl. La nan ka pa m nan, li an fransè ki pa pwoblèm. Li an fransè, ou menm si toutfwa ou e a anglè ou alèz, ou kapab mete l an anglè, si espanyòl, mete l an espanyòl, si e kreyòl, mete l an kreyòl. Kounye a la, yo ban m 2 opsyon. Yo ban m yon opsyon pou m kreye yon kont, yo ban m yon lòt opsyon pou mwen konekte. Si m te deja kreye kont mwen an deja, m ap sèlman klike sou se konekte pou m kapab konekte kont mwen an. Kòm nan ka sa la, e m ap fè yon ti rezime pou nou, m ap klike sou kreye yon kont pou moun ki pa fin klè yo. La, imedyatman m klike sou kreye yon kont, yo di m m ap bezwen non m, m ap bezwen prenon m. La, w ap mete tout enfòmasyon nòmal. Ou pa pral bezwen mete fo non paske lè pwodui a rive, se ou k prale dèyè l. Lè pwodui a rive pou ale dèyè l la, w ap bezwen yon pyès nan men w kanmenm. La, ou pa bezwen mete fo non, mete bon non nan kont w ap kreye a. W ap bezwen mete non w, premyèman, w ap mete sinyati w, yon nimewo telefòn, epi yon email, epi email la fòk li aktif. W ap kreye yon modpas. Modpas la, lè w fin mete l, w ap konfime modpas la. E referans lan, ou pa bezwen enkyete w de li, ki pa twò enpòtan. Country, w ap chwazi peyi kote w ye a, ki se Ayiti, w ap mete adrès ou. Zip code, gen moun ki poze kesyon, kisa ki zip code la? Zip code la, se sa ou rele kòd postal. Kòd postal, pou nou menm Ayiti, yo rele li kòd postal. E kote w ap jwenn li, ou prale sou, si w pa konnen kòd postal nan blòk kote w ye a, ou prale sou Google, w ap ekri kòd postal blòk kote w ye a. Si se Dèlma w ye, w ap ekri kòd postal Dèlma, y ap ba ou li sou Google. La, m panse moun ki gen pwoblèm a zip code lan, li klè la, ki se kòd postal. Peyi de livrezon. Enfòmasyon de livrezon, peyi de livrezon. La, w ap klike sou ti triyang sa la pou kapab chwazi peyi kote y ap livre pwodui an pou ou a, ki se Ayiti. Ok? Donk, w ap klike sou li, epi w ap chwazi, la imedyatman w klike, w ap chwazi Ayiti, w ap mete li sou Ayiti an. Epi la, w ap di, w ap klike nan ti kare sa la pou di w aksepte ansanm avèk tout kondisyon yo. Epi imedyatman w fin mete tout enfòmasyon yo, w ap sèlman klike sou s'inscrit. Imedyatman w fin enskri, w ap wè yo ba w tout adrès yo. Ok, lè w fin enskri, w ap rale paj lan moute, epi y ap ba w tout enfòmasyon yo, w ap wè nimewo telefòn ou kapab kontakte Chipex si w bezwen plis enfòmasyon, ou kapab rele yo, w ap wè tout adrès yo genyen Ayiti, tout kote yo fè livrezon Ayiti, ok. Lè sa, m panse n ap alèz. Ban m ale sou Google pou mwen moutre nou kòman nou kapab chèche zip code lan pou moun ki gen pwoblèm yo. La, mwen tounen la, ban m ale la, m prale sou Google. M prale sou Google, la mwen pral, m ap fè rechèch. Pa egzanp, si mwen ap chèche kòd postal, ok, m ap chèche kòd postal Kafou, Ayiti. M chèche kòd postal Kafou, Ayiti. Imedyatman mwen klike la. Ok, m ap moute paj mwen an, y ap ban tout enfòmasyon sou Kafou la, kòm e kòd postal la mwen bezwen, m ap chèche kote yo ban mwen li a. Ok, la yo ban mwen kòd postal. Kafou Ayiti, kòd postal la se HT 6130. Ok, HT 61 30. Se sa ki zip code la, oubyen kòd postal. Ok, la, mwen ap tounen sou Chipex pou mwen moutre nou kòman n ap kapab konekte. Ban m fè back. La, m fè back. Ok, la, olye de kreye kont lan, ban mwen antre nan konekte pou m montre nou lè n fin kreye kont lan, kòman n ap konekte trè fasil. M klike sou konekte. Ok, paj mwen te deja ouvri la, ban m dekonekte paj mwen an, yon fason aske pou mwen kapab montre nou kòman pou nou konekte. Se dekonekte. Dekonekte paj mwen an, ok. La, yo ban mwen login. La, ou wè, paj la ouvri an anglè, jan m te di nou an, lè nou fèk moute sou l ap moute an anglè. Men si w vle chanje lang nan, w ap klike sou 3 ti ba agoch sa yo pou kapab chanje l. Ok, nan ka pa m nan, li pa pwoblèm, m ap kapab konekte, m pa bezwen al chanje lang nan ankò. M ap klike sou login. An fransè, l ap make se connecter. Imedyatman m klike sou login la, la yo mande mwen email mwen avèk modpas mwen. Ok, yo mande m email mwen avèk modpas mwen pou m kapab konekte. Kòm nan ka pa m nan, yo ban m aksè avèk anprent, m ap annik mete anprent mwen, epi enfòmasyon pa m yo ap moute. Imedyatman yo moute, paj mwen an, li ouvri. Ok, paj mwen an ouvri. Paj mwen an ouvri. Ok, sa e tout kote yo fè livrezon yo, ka voye pwodui yo Etazini an, New York, Orlando. Ok, pou Ayiti, yo fè livrezon, ou kapab, pwodui la ap rive. Si tankou ou nan blòk Petyonvil, ou ka al pran l Petyonvil, Kafou, Leyogàn, Pòdepè, Kap-Ayisyen, Gonayiv, Okay, Dèlma. Ok, sa se tout kote yo. Ou menm ki gen ti difikilte, lè w fin kreye kont lan, antre an kontak dirèk ansanm avèk Chipex, yon fason aske pou kapab pi klè. Men yo rapid anpil, si toutfwa yo te deja gen machandiz ki deja disponib, ou kapab voye yon pwodui la, ou wè li pa menm pran 22 jou, li rive Ayiti, nan mwens ke 15 jou, 15 jou, li kapab rive Ayiti. Tchaw tchaw tout moun, ret branche pou lòt videyo. Pa bliye abòne, pataje, like videyo yo, konsa w kapab ede travay la.